Te gen yon ti kay anfas mwen, yon ti kay twa pyès. Yo te mete alavant. Men m wè l twò piti, m di, a, sa m pral fè avèk ti kal bagay sa a? M pa t janm enterese achte, li te ret la. Aprè 4, 5 mwa yo ma ka vann ladan, gon jèn gason ki soti yon kote, epi m wè li vini, li achte l. Lè misye fin achte, li repare devan an, li fè ti aranjman, epi aprè li fin fè ti aranjman yo, epi m wè li make boutik. M di, o. Anfas mwen an la. Boutik. O, o, apre yon mwa, se gade m gade m wè misye ap pase a diri, pwa, lwil, farin, ji, tout bagay nèt. Li ankese anndan. Epi ouvè boutik li, li kòmanse vann. M pa gen pwoblèm jiskaprezan. M ap kontwole misye. Se gade m gade, m wè depi se moun ki te konn achte nan men m, tout al jwenn misye. A, m vin pa ka konprann fenomèn sa a. M pa ka la pandan dèzane, moun yo ap achte kredi m vann yo, ni lè yo gen lajan m vann, ni lè yo pa gen lajan m vann yo. Apèn misye vini, pou tout moun ap pase voye tèt lòt bò, bay m gade kote m ye a, y a jwenn misye. Kounye a m kòmanse ap mennen envestigasyon pou m konnen sa k ap pase a. Sa w konnen k ap pase? Ki politik ou konn misye fè? Tout sa m vann 100 goud. Ah, genlè w pa konprann sa m ap di a non. Tout sa m vann 100 goud, li menm li vann li 75, li retire 25. Sa vin fè moun yo gade ti monnen li retire a. L ap pi bon, li ka pran 2 grenn magi anplis. Y al jwenn misye. M di pa gen pwoblèm. Moun yo pa antò non. Moun yo pa antò. Kounye a m di mwa misye, nou de zòm pèdi. Nou de zòm pèdi. Legliz m pa bon sa k pase. Menm kote a, m fè reyinyon avèk plizyè gwoup m te gen. Yo di ou pa gen lòt rezilta pou bay. Retire misye nan zòn nan pou kapab kenbe kliyantèl ou. Paske nan eta m wè misye desann pwodui sa yo la, moun p ap janm vin achte nan men w ankò. Menm kola m vann 15 goud, misye vann li 10 goud. Epi m pran yon desizyon. Se yon rezo nou ye. M rele yonn nan rezo yo, yonn nan nèg ki fè pati rezo a. M di misye degize an pent. Tankou se yon nèg ki konn pentire. M fè l mete 2 gan nan men l. M fè l mete yon pantalon, nou mak, nou sal pantalon ak penti. Nou sal mayo misye ak penti. Epi rapidman, byen bonè, m ba misye 500 goud. M di veye kò misye ouvè, premye moun ki pou achte nan biznis lan se ou. Paske m gon leson m pral trase la. Epi vrèman nou fè teknik lan konsa. Kò l ap jou vre misye parèt, gan l nan men l, penti l sou li, epi l parèt rapidman anfas misye, li di vin achte. Apèn misye ap foure kle pou l ouvè pòt biznis lan. Epi mwen m kanpe anfas misye a nan biznis pa m nan. M ap gade misye k ap vann. Lè li fin vann patnè m nan, li pa konn se moun pa m non m voye. Paske misye gen 2 gan nan men l, penso l nan men l. Sa k fè m fè misye abiye konsa, se pou l pa konprann ke se kòb yo vin pran nan men l avèk gan an. Men yn fwa ke wè se pentire nèg la pral pentire, sa p ap monte nan lespri l. Paske m di misye bat pou lajan sa pa touche vyann men w. Li ba misye monnen, li vann misye. Misye vire l ale, men nou te gen yon pwen de rankontr. N al rankontre. Lè n rankontre, m di misye ban m kòb monnen l ba ou a. Lè misye rale monnen an, lè m gade gen yon 100 goud ladan l. M pran 100 goud la, m di misye ni monnen an, avè sa w achte yo mèt pran yo, sèlman se kòb sa m te bezwen. Mwen met dan m nan men m tou, m pran 100 goud la m ale avè l. Dènye rezilta m gen, M di m pral moutre misye vil sa a gen mèt, moun pa fè sa w vle ladan l. M rele yonn nan nèg pa m yo ankò, m di ay nan yon forè, chèche kote k gon gwo koulèv lan dòmi, pote l ban mwen. Nèg yo ale vre yo kenbe yon koulèv lan dòmi, yo pote ban mwen. Lè yo vin ak koulèv lan dòmi an, rapidman m fè ay nan mache a, y achte yon chodyè 3 pye. Yon chodyè 3 pye. M fè achte piman bouk, piman zwazo, pwav, jiwòf. M fè yo pran yon grap pwa grate. M fè yo pran poud banbou pouri. M fè yo pran dan mò. M fè yo pran cheve mò. m fè yo pran tè mache, m fè yo pran tè simetyè, m fè yo pran tè savann, m fè yo pran tout kote ou konnen ou ka jwenn tè nan Kafou 3, nan Kafou 4, nan Kafou 7. M fè yo pran tout pote ban mwen. Lè yo fin pote, yo vini. Epi rapidman, gon dyab ki rele Trayile. Dyab sa a, se yon dyab yo poste kòm yon sen nan legliz katolik. Se yon ti granmoun ki sou de beki, ki gon kòk ki kanpe sou do l, ki gon salòpèt, yon branch pase nan do sa, lòt branch lan pandye konsa. Dyab sa rele Trayile. Men anndan legliz katolik, yo bay yon non sen, yo fè moun sèvi l kòm sen. E se dyab sa k kokobe moun, se li ki fè moun pòv, se li menm ki asosye avè yon dyab yo rele kouzen Zaka. Se dyab sa ki fè moun mande charite. Gen youn yo rele Zaka Klip. Zaka Klip la, non sèlman li fè moun nan mande charite, li fè moun nan pòv, li fè moun nan di betiz tou. Men, Zaka Klip la, li asosye avè yon dyab yo rele Gede. Gede a, ou pa konn yon seri de ti granmoun ki pòv. Yo mande charite, epi tout jounen y ap di betiz. Se espri sa yo. Lè m fin pran tout bagay sa yo, m ale m pran kòb sot nan men misye a. M ale m pran koulèv la, m pran yon bout bwa pengra, m kòmanse bat koulèv la nan tèt. E m fè l revòlte. Depi li revòlte, li kanpe, m vin wè senti l, m kenbe senti a. Dwat, m kenbe l nan senti a. Epi m pran kòb 100 goud la. M fè l fè yon sentiwon sou koulèv la, m foure egwi, pèse kò koulèv la, nenpòt yon douzèn egwi edmi. Lè m fin pèse l nèt, kounye a m fè egwi yo kenbe kòb la nan senti koulèv la. Koulèv la ap rele san rete, m mare yon kòd nan tèt li, m mare yon kòd nan ke l, epi m mare l yon bra bò isi, yon bra bò isi, epi m aliyen chodyè 3 pye a, m pile piman bouk, piman zwazo, tout sa m sot di w la yo, epi m mete pwa grate, epi orezon k rele trayilè a, dyab mechan sa ki bloke moun, ki kase senti moun, ki fè moun pòv, tout bagay. M brile orezon an, m melanje l avèk tout engredyan yo. Gon bagay yo rele chodyè bouyi san dife, ki moun yo konnen sa ki rele kabi. M itilize yon liv kabi. Epi m fin aliyen tout bagay yo nèt nan chodyè a, epi m pran senti a ki gen 100 goud la ladan an, m depoze l nan mitan chodyè a, epi m kòmanse vide kleren, m ap vide kabi, anpi dife pran. Pandan chodyè a pran dife san m pa benyen pase alimèt. Pouw! Chodyè a limen. Pandan chodyè a limen, anpi senti koulèv la avèk tout kòb la anndan mas dife a. L ap vire tou won, l ap fè bri, l ap rele tchuit, epi m di menm jan lajan an nan men moun kòb la soti a, li te touche vyann men moun nan. Nan biznis li soti a, m di tout sa k pral rive koulèv la la, se pou Trayile al fè menm travay la nan moun sa. Kondisyon an, se 72 è de tan. Epi m gen nèg pa m k ap simen lansan, m ap lage kabi, chodyè bouyi san dife, m ap lage lwil towo se granmoun, m ap lage lwil vòltije baryè, m ap lage sa m di se sa, m ap lage lèse m kòmande. Epi, m ap simen degre, epi rapidman, koulèv la menm senti ap boule ak tout lajan. Lè m bese koulèv la desann nan piman pwav jiwòf la, li rele tchwiip! Epi lè nou leve l nan chodyè a, nou lage l atè, epi li fè yon boul, li plwaye. Lè li fè boul la, li plwaye, m bat li nan tèt, li pa ka leve tèt li. M met pye m sou mezi kòb la nan do l, epi m kenbe tèt koulèv la, epi m di sa k pral rive w la, 72 èdtan, l ap rive moun kòb sa te sot nan men l ki vin fè sentiwon an sou w la. Epi m rale tèt la, klop! Senti a kase, kow! Koulèv la rele tchwii! Li detire epi li mouri an plas. Nou pran kè saran, nou fè yon sèkèy menm longè avè l. Nou mete l ladan l, epi nou enstale koulèv la. Nòmalman, nou fè vèy koulèv la kòmanse apati de 10 è diswa. Lè l fè minwi, nou leve antèman koulèv sa. Se lasòsèlri. Tande byen. Lè m fin fè degre sa, a minwi, nou leve antèman koulèv la. M make sou do sèkèy la, 72 è de tan de kontra an egzekisyon. Sa vle di m evalye degre sakrifis sa pou 3 jou. Pou 3 jou. Lè nou rive devan bawon an, Nou fin fè, nou fin bay modpas nou. N ay kote yo antere yon mò. Pandan jounen an, nou fouye yon fòs. Sou menm fòs mò a, nou antere sèkèy la avèk tout koulèv la. Epi m di 72 èdtan de kontra. Epi nou fè antèman an, nou fin antere l, epi nou retounen lakay nou. On premye jou pase, dezyèm jou, segond menm ki bay 72 è de tan lan. Pandan misye leve nan maten, nan menm lè m te voye achte avèk 500 goud nan men l lan, pou m te pran monnen 100 goud la, menm lè sa a, misye leve pandan li pral foure kle a nan dèyè kadna a. Epi dyab ki rele Trayilè a desann sou miche tankou se yon toubiyon. Li kouvri miche. Epi li frape miche atè. Piw! On sèl frap atè a, senti a fè krrrr tankou se yon bagay ki moulen. Epi kolòn vètebral miche pete twa kote. Pandan miche ap rele anmwe atè a, l ap vire tou won, epi san ap sot nan nen nan zòrèy miche. Senti misye pete tout pè ren yo, pè ren yo. Yo fè labou, yo fè tankou se yon soup yo pile. Epi kolòn vètebral la pete twa kote. Pandan misye atè a, lè pou yo leve misye mete sou machin, se 4 moun ki foure men anba do misye pase pati sa a, sa fè labou nèt. Lè yo rive lopital a misye, doktè pase misye nan aparèy, yo mande ki machin pwa lou ki kraze misye ki pase sou li, pase ren misye fè labou, anpi kolòn vètebral misye, rèl do a pete 3 kote. Doktè di mezanmi, si e pa machin ki kraze misye, misye kokobe, li kokobe nèt. Misye pap janm leve kanpe ankò, paske pa gen pyès espesyalis nan mond lan ki ka fè anyen pou misye. Lè manman misye ak papa misye tande sa, yo voye rele yo andeyò, madanm misye voye rele yo. Rezolisyon yo pran, y ap al kay djab a misye paske yo wè se espedisyon ki kase senti misye. Bòkò toujou di li kapab. Yo fè misye vann tout sa l gen. Nèt. Men mwen menm m di w rete rete m la kounye a boutik la fèmen, moun yo kontinye vin pran nan men m. On lè konsa, pandan m devan m wè madanm nan ap pase, epi m rele madanm nan, madanm misye, m di, o, vwazin, e pa menm ou ou pa di m bonjou tou. Li di, vwazen mwen, m pa gen anyen avè w. M di, non, m di, mwen k pa gen anyen avè w. M di, vwazen an la byen pwòp, se li menm depi lè li fin achte kay la, li fè m ènmi, li met biznis li, li pa salye m. Men mwen m pa gen anyen a misye. M di m tande misye gon pwoblèm ki pase l la, menm lè w ap pase m wè w byen move, m wont pou m mande w kòman vwazen an ye. Men, se vwazen m, epi se biznismann a biznismann nou ye. Ban m nouvèl vwazen an non. Li di a! Vwazen, yo anile mesye a. M di, ban m ti kal non, sa k pase? Li di, te kwè, depi lè w tande vwazen mesye a fin tonbe la, senti mesye a ap tou de ren misye kraze, anpi kolòn vètebral misye pete 3 kote, anpi yo tonbe an enfeksyon la. Li di lè misye pipi, ou pa ka pran sant pipi a non, tankou se yon bèt ki mouri. Anpi li di misye vin anfle, paske doktè di konsa, Ren an kraze yo. Yo pral pèmèt ke san an pa sikile, kè a pap jwenn mezi san pou l jwenn. Paske pati k sikile san nan kò èt imen an, se ren an avèk kè a. Li di yn fwa ke ren an pa bon, san pap ka sikile jan pou l sikile, misye pral atake yon maladi k rele dyaliz. Sa vle di san misye pral tonbe an enfeksyon. Se yon aparèy kounye a, misye pral depan de li. Fòk yo lave san misye prèske chak 15 22 jou. Paske depi atake 8 jou san an pouri. Paske ren an pa voye san ba kè a. Ale di, misye ka viv sèlman, l ap kokobe pandan 1 an, li ka viv 1 an, 2 mwa, 3 mwa. Ale di pa ka viv 2 zan. Se sa doktè di, les grands spécialistes. Kounye a misye kòmanse anfle. Misye vin tou nwè. Paske san l pa ka sikile, lè misye pipi, tankou se yon bèt ki mouri. Epi pye misye vin mou. Tankou se fil sa a. Madanm nan ap esplike m, li di, mezanmi, m pral mennen mesye yon kote lòtrejou. Se lè m pran sant yon vyann k ap boule. M di taksimann nan kanpe moto a, lè m kanpe m wè se pye mesye a k ap boule. Mesye a pa janm santi si pye l ap boule non. Tandiske mòflè ap manje pye misye, misye pa santi sa. Pye a kole sou mòflè a boule. Lafimen ap moute, sant la ap moute, misye pa santi l ap boule. Ale di, pati pye yo kole nan kò misye, men yo pa egziste. Misye anestezi a 200 pousan, mistikman. Li di vwazen, misye ap mouri. M di si nou pa mete pye nou nan bon plasman. Misye deja mouri, m di men m pa ta swete sa paske m wè misye jèn. Li di mwen m pa konn anyen, li di mwen tout sa m gen fin pase la. Li di kounye a se ti bagay ki nan boutik yo m pral vann. M di w ap vann yo, li di m di m ap achte yo. M di m ap achte. Li di w ap achte vwazen, m di wi. Anpi l ale ankese yo, li fè pri, anpi li mande m tan, m peye l. M di e bwa etajè sa yo? Ou p ap vann yo? Li di wi. M di men, m mèt rele yon bòs li dekole yo, li di m wi. M pa bezwen bwa yo non. Men m ap achte etajè a, m ap jete yo paske m pa vle wè boutik la nan zòn nan. Fò m retire bwa yo. Legliz te m di w byen. Sonje a ment repriz m di w lemond frajil. Lemond frajil. E m fè retire bwa yo. Lè yo fin retire yo, m peye y. Anpi m pran tout vye bwa yo, m lage yo dèyè nan yon gran lakou m gen. Moun ki konn boule bwa vin pran yo, y al avè yo, men m pa bezwen menm achte yo. Bon, kon a pa gen boutik la ankò. O o! Tantan mwen pase boute, m di vwazin, tantan, e pou ban m nouvèl vwazen an wi. E se pou w di l m mande pou li tou. Di mwen m pa gen anyen avè l. Li di m tou ou di sa wi. Li di m pa gen pwoblèm bay sa yo. M di wi. Men gon lè, yon bèl aprèmidi, m wè madanm nan parèt. Li di vwazen kòman w ye la? M di m trè byen bay sa yo. Li di bon. Li di sèt fwa si vwazen, m pèdi espwa nèt. M di sa k pase? Li di kounye a la, men mesye a di m konsa, pou mizè li wè li pase, pou soufrans li wè l pran, daprè revelasyon l fè, li wè l deja mouri. Li di m li p ap rete kay bòkò ankò, se pou m mennen li tounen lakay li. Li di gon ti kòb moun pa y a li wè li pote pou li, li ban m ti kòb pou m achte 2 chemiz pou li avèk 2 pantalon twal. Misye di li p ap mouri kay bòkò, l ap mouri nan men Jezi. Lapè Bondye avè w. M di madanm nan wè kounye a la maladi a fè misye pèdi memwa. Paske yon nèg pa ka pran gwosè modèl espedisyon sa pou l ap pale de Jezi. Sa Jezi ka fè nan bagay sa? M di kounye a misye kokobe madanm. M di fò w ka pale a misye tou pou w di misye se yon kokobe li ye kounye a se ou k ap deside. Misye pa gen afè konvèti. Li di adye mesye, mesye sa w wè la, depi w wè li di w li pran yon desizyon, sa w wè li di w l ap fè a. Se li l ap fè wi, pa moun, pa gen moun k ap di, m di enben depi w al nan legliz sè m, se kounye a w pèdi batay. Li di hum. Manman li dakò, fanmi li dakò, mwen m dakò tou. Men fi ap pale avè m, li pa janm konnen si se mwen k fè sa. Legliz tande byen. Yo vin a misye vre nan jedi. Pou vandredi, yo pase a misye, yo sot kay bòkò a. Epi tout bagay nèt, misye tou kite yo kay bòkò a, li di piga w antre anyen maji lakay. Tout sa li te gen lakay li kòm ti maji, bagay sa yo. Li fèmen tout nan kafou a, li boule tout. Epi li voye chèche pastè, yo priye avè l, li konvèti. Lè m wè misye konvèti, m kontan. M di bon kounye a li pèdi nèt. M di kounye a li pèdi batay nèt. Kounye a m nan zòn nan m sèl kòk chante, mwen k ap koupe rache. Legliz, misye sou chèz woulant. Chak dimanch, se anfas mwen yo rete. Chak dimanch, mwen madanm nan pran misye pou li pase mennen l legliz. Men m wè de pye yo pandye devan tankou se yon fil konsa. Pye yo mouri nèt. M di w li boule nan mòflè moto, li pa santi. Epi misye vin nwè, li vin anfle, anfle. De jou an jou, misye vin pi mal. M ap tann kilè pou misye mouri paske m konnen misye pa ka viv. Epi gon bèl maten, pandan madanm nan pral vin achte kèk bagay nan men m, paske m t ap vann, li vin achte nan men m. Pandan l vin achte, epi l di m konsa, Vwazen, ou pa konnen pandan mesye a konvèti la, pa t gen anyen k ret ankò non, vwazen. Tout sa k te genyen fin vann. Ti tè andeyò fin vann. Ti bagay ki te genyen fin vann. Li di s on sèl ti bèf. On dènye ti bèf ki te rete. Li di se on ti towo wi, nou vann manman an, se ti towo a k rete. Kòm dènye bagay, dènye rekou. M di si misye mouri, n a vann li. N a konplete kòb la. Menm si on sèkèy n a achte. pou n antere misye, paske m p ap vann ti kay la, m ap kite pou timoun yo. Paske sa a, si m vann li, timoun yo fini nèt. Bagay sa yo. Li di, vwazen, w pa konnen misye. Nan legliz kote misye mache a, m tande y ap fete Mwason. M te kwè misye rele m, li di m gon bagay pou l esplike m depi avanyè. Misye di m konsa, tout sa li genyen bòkò manje tout. Men lè li vin konvèti a, se lè li vin pòv, li pa ka fè anyen pou Bondye a. Se lè sa li konvèti. Li di li p ap mouri san li pa fè yon jès ak Bondye tou. Lapè Bondye avè w. Paske tout sa li genyen bòkò manje tout. Men l ap tande, bòkò pa t janm di kote li pwale, l ap tande mesaj ki di Jezi ap bay lavi etènèl. Li di li gen yon bagay pou li fè pou Leseyè. Lapè Bondye avè w. M di, sa li pral fè pou Leseyè? M di madanm te m di w byen. M di kòm ou di mesye a tout sa li deside pou li fè, li fè l. M di men kounye a li kokobe. Se ou k pou deside. M di kounye a la, non sèlman li fin ba bòkò manje tout sa li genyen, atò kounye a la, y ap fete Mwason pou yo kouvri legliz. Kounye a li pral vann ti bèf pou bay kòb bay pastè, pou l al fè pastè rich ankò. M di w dakò bay sa? M di w pral kite pote kòb bay pastè yo pou fè afè nèg yo mache pi byen, anpi ou menm ou pral rete nan mizè a timoun yo. Li di mesye, m te di w sa deja vwazen, se yon mesye depi w wè li pran yon desizyon, sa li di w l ap fè a. E si m gen malè m di non li ka fè move san li mouri sou kont mwen, fanmi li pral di se mwen k tchwe l. Anpi manzè, tout kote manzè pale m pale li bare m. L ale. Vrèman vre, jou mache Ench lan, jou mache pa lan, se samdi. Gen 2 jou, gen mèkredi. Men mèkredi pa pou palan. Mèkredi se pou poul, e pa pou bèt kat pye yo. Men samdi se gran jou palan. Nan vandredi swa, vandredi aprè midi, potko fin swa nèt, m gade m wè yon ti mesye wo chèch k ap pase avè yon ti towo bèf. Depi lè m wè l ap pase a ti towo bèf la, m wè l ap fè wout koridò kay miche a, m di e pa anyen. Sa se ti bèf la. Yo pase antre nan lakou a vre, epi aprè, madanm nan vin achte espageti nan men m pou l al fè pou frè a, pou bòfrè l. Li di, vwazen, pa yon mesye wo k pase la? M di wi. Li di, se gran frè mari m nan wi. Li di, se pou li m pral fè manje sa. Li di, se ti bèf ou wè a, se sèl sa k te rete, m tande li pral bay li nan legliz la. M di, a, m di, se paske ou manke gen fanm sou ou. M di, ou te dwe di dezòmè sa p ap vann. Li di, m di w sa deja, si l fè move san, y a pral di mwen k touye l, mwen m p ap pot chay sa. Epi m fin vann li, l ale. Legliz tande byen. Samdi maten byen bonè, yo mete misye sou chèz woulant li. Frè a avèk bèf la, madanm nan ap pouse l, y ay nan palan. Lè yo retounen, yo retounen bò 4 pou 5 è aprè midi, yo fin vann ti bèf la. Yo antre anndan, yo fin bay sa yo. Kounye a madanm nan vin achte bagay nan men m ankò pou l al fè manje. M di kounye a la, ou pa tou sezi kòb la nan palan? Li di adye! Li di misye vann ti bèf la pou 990 dola. Menm 10 dola a misye pa vle retire nan ti bèf la. Li di misye di, li te vann yon tè la, li ba bòkò a tout kòb la nèt. Ki di t ap fè m leve kanpe nan yon anvwa nan mitan kafou a. M fin bay kòb la, li mennen m nan mitan kafou a, li fè m fè nwit lan m pa dòmi. Nan maten m vin pi mal e m pa ka di anyen. Li di sa m p ap retire anyen ladan, menm si m mouri. M ap fè yon bagay pou Leseyè. M di madanm, se pa misye k ap pale a tèt non, misye fou, tèt misye pati. M di maladi a fè misye ap reflechi chita nan yon kwen, se yon biznismann li ye, li pa ka fè anyen pou timoun yo, anpi tèt li pati. Li di genlè sa vwazen, mwen m pa konprann anyen. M di an. M di si tèt misye pa t pati, menm se 90 dola li ta di w retire, achte yon de mamit di met la pou timoun yo. Menm 5 kòb li pa vle retire, m di fò w gentan wè misye yon nèg ki pèdi memwa. Li fin achte, l ale. Legliz tande byen. Sa fèt nan samdi. Demen maten dimanch lan, se fèt mwason an. M leve byen bonè m vin ouvè biznis mwen. Epi m kanpe devan, lè l fè bò de 8 è, m gade m wè madanm nan k mete misye devan, sou chèz woulant li, li pouse misye, aprè li mennen l legliz la. Lè misye pase, misye pa t konn salye m, men depi lè l fin konvèti a, li salye m kounye a. Pase di m, vwazen kòman w ye? M di, a mwen li m anfòm wi, m anfòm nèt. M di m anfòm. Li pa t janm salye m. M di misye m anfòm nèt kounye a pase misye pa la pou li anmède m ankò, m anfòm nèt. Epi yo pase a misye. Yo pase a misye ale avè l. Men m wè pye yo pandye, m di w p ap janm leve kanpe ankò jous ou mouri, pou w pa janm atake moun ki pi pwisan pase w. M di lè w vin nan yon vil, ou wè tout moun ap danse sou yon pye. Se sou yon pye pou rete, pa vin mete lòt pye atè. Bagay sa yo. Legliz tande byen. Y ale, y al nan bwason. Mwen m pa konn anyen. Lè l pral fè bò de 5 è aprè midi. Lè m gade, m wè gon moun k ap vin pa anba, madanm nan pa dèyè pote yon ti valiz ki te gen bib ladan, epi m wè moun nan ap vin ak de men anlè. Lapè Bondye avè w. De men anlè. Men tout moun nan zòn nan, tann mwen non, m pral esplike w. Tout moun nan zòn nan kanpe sou de ran. Yo di, kiyès sa a? Menm mwen tou, m di, a genlè. M di yon moun ki sanble ak misye nan eta sa. Paske m pa konprann. Paske degre m fè a, depi m fin antere koulèv la, moun sa kokobe l kokobe nèt. E li dwe mouri kokobe. Misye ap pase de men anlè, misye ap pase devan m. Se lè misye rive devan m, l ap pase epi m voye je m gade, m byen gade, m wè se misye. K ap vin ak de men anlè atè konsa. Epi misye ap pale, misye ap pale, misye ap di mèsi Seyè, de men misye anlè konsa. Madanm nan dèyè a, m wè misye avè madanm nan avè de men anlè konsa. Tout moun nan zòn nan kanpe sou de ran, paske yo konnen misye p ap janm leve kanpe ankò. Tande byen, mwen m pa t konn sa k pase a. Pral konnen, w pral konnen tou, tande non. Lè yo fin pase, yo antre. Epi yon louwanj pete anndan. Yo fin adore, règ adore. Epi madanm nan soti pou vin achte bagay pou y al fè manje. Epi lè li parèt, m di vwazin, sa m wè la? Li di, mezanmi, vwazen pa gen anyen Bondye pa ka fè non. M di, men sa l ye la, vwazen, m pa konprann. M di, yon mirak pastè a fè konsa? Li di, non, e pa pastè a k fè l. M di, men fè yon ti pale avè m non. Li di, epi ti bagay sa mwen m pa ka esplike li menm. Li di, mwen menm, sèlman m wè lè lè a rive, Pastè a fin priye, li di tout moun k ap sipòte pou yo kouvri twotwa a, avanse avèk anvlòp sakrifis ou a. Li di mesye a di m pouse l. Li di kòm bwat la se sou yon tab li ye, chèz woulant lan ba. Li di lè mesye a rive, l ap eseye ose kò li pou li ka lage anvlòp la nan bwat la. Epi li di m tande gon vwa k di mesye a, men leve kanpe pou depoze l non lapè Bondye avè w. Epi li di mesye a leve kanpe bwap devan tab la. On sèl leve, misye leve kanpe a, anvlòp li an men li depoze l fap, epi misye rete de men anlè depi devan tab la jous li rive lakay li de men anlè. Misye tou kite chèz woulant lan devan an wi. Ou konn sa k ban m pwoblèm? Degre m fè a di m konsa, moun sa kokobe l kokobe nèt. Jezi di se pa vre. Legliz di m yon bagay. Jezi di se pa. Lafwa ka fè gwo bagay. Lafwa ka fè sa w pa t panse.